Bondye ki gen tout pouvwa beni w maten an. Nou salye w trè fò nan non Jezi Kris. Vèsè nou pou jodi a se Som 34 vèsè 9, Som 34 vèsè 9. Lè nou li an kreyòl nou wè li di konsa, Goute, n a wè jan Seyè a bon. Ala bon sa bon pou moun ki jwenn pwoteksyon anba zèl li. Goute, N a wè jan Seyè a bon. Ala bon sa bon pou moun ki jwenn pwoteksyon anba zèl li. Lè nou li an fransè, li di konsa, Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Si w goute Jezi Kris, w ap wè kòman Jezi Kris bon. E l se yon benediksyon pou ou lè w al chèche refij lakay Seyè a. Deja nou swete w pase yon bon maten e bòn joune an Jezi Kris.